yon minit, paske mwen anpil mache, anpil pale. M ap tann osito ke moun yo prè. Chers frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Amen. Elle est tirée du 19e chapitre de l'évangile de Luc, les versets 28 au verset 40. Mais je vais lire pour vous seulement trois versets, le verset 28, 39 et 40. Après avoir ainsi parlé, Jésus marcha devant la foule pour monter à Jérusalem. Verset 39. Quelques pharisiens du milieu de la foule dirent à Jésus : Maître, reprends tes disciples. Et il répondit : Je vous le dis, s'ils se taisent, les pierres crieront. Parole du Seigneur. Ann fèmen zye nou pou yon segonn. Père, au nom de Jésus, nou di w mèsi. Merci pour ce cadeau précieux qui est la parole de Dieu, la bonne nouvelle de l'Évangile. Cette nouvelle nous a atteints et nous sommes convaincus que la croix est réelle, que la mort est réelle, que la résurrection est réelle. Bénis ton peuple, bénis ton serviteur, afin que tout ce que nous avons étudié, lire ce matin, soit pour ta gloire et pour notre édification. Au nom de Jésus, nous t'en prions. Amen. Ok, Luc chapitre 28, verset 19, verset 28 à 40. Cette lecture a été faite un peu plus tôt par notre bien-aimé frère Daniel Oscar. Se pou sa sèlman mwen li twa vèsè sa yo. Jodi a, jodi dimanch sa, se dimanch ke kretyen dans le monde entier ap selebre sa nou rele dimanche des Rameaux. An anglè nou di Palm Sunday, ou di mwen nou ka di c'est la rentrée triomphale de Jésus à Jérusalem. La rentrée triomphale de Jésus à Jérusalem. Èske Jezi pa t janm al Jerizalèm avan? Pouki sa k fè rantre sa, li, sa k fè l triyonfal vre? Nous allons voir. Gen twa bagay nou ta renmen, nou swete wè maten an, c'est que, c'est quoi l'entrée triomphale de Jésus? Konprann? What is it? The triumphal entry or entrance. What is it? Dezyèmman, nou pral wè sa sa vle di. Que veut dire la rentrée triomphale? E si n ap pale de li chak ane, depi m te tou piti an pwovens, m sonje grann mwen ki pa t menm konvèti, fò yo koupe yon pye palmis, pou yo pran ke palmis lan, pou yo kuit fè legim, paske se te dimanche des Rameaux. Anpil nan nou pa t konn bon bagay sa yo, paske, ok, se te gwo zafè, dimanch pou pran ke palmis. E bagay sa te bon nan bouch. M pa konprann, li te bon. Nou pral wè sa sa vle di dimanche des Rameaux a. Epi finalman, twazyèmman, nou va wè quelle est la leçon à tirer dans ce passage, dans cette histoire. What can we learn from that? All right. Jezi fè yon rantre triyonfal. Kisa? Premyè a, li di, kisa, c'est quoi l'entrée triomphale? Sa l ye, se tou senpleman Jezi fè son entrée, fait une entrée triomphale à Jérusalem de façon, n a di, officielle, suivie par ses disciples et une grande foule. Gen plizyè kote nan Bib la, tou lè kat evanjil yo pale de li, byen antandi, fò m di w sa. Ni Matye, ni Mak, ni Lik, ni Jan, tou lè kat pale de li. Gen kèk istwa, sèlman yon sèl evanjil oubyen de evanjil pale de li. Sa, tou lè kat mesye yo pale de li. E gen kote yo di une foule nombreuse, gen kote yo di une multitude, gen kote yo di une forte multitude. Moun k ap swiv Jezi, k ap rantre triyonfalman nan Jerizalèm le dimanche qui précède la Pâque. E ou sonje pou pèp jwif la, fèt Pak la, se youn nan twa pi gwo fèt pou yo te selebre. Yo pa ka, yon jwif pa ka manke fèt Pak. Yon jwif, amwen ke w malad kouche lopital, ou pa ka pa al Jerizalèm lè Pak la rive. Paske se gwo zafè, e sesi yo fè kèlke jou selebrasyon sa a pou y ap selebre. Anpil moun monte Jerizalèm, komès, lòbèy, moun ap vann bagay. Anpil ladan yo pa konn poukisa yo vini, men yo vini kanmenm. E istoryen yo estime ke si yo di ke yo te konn tiye yon mouton pou apeprè 10 moun nan fanmi, e yo evalye valè mouton k tiye nan espas sa, yo di fòk te gen prèske 1,5 a 2 milyon moun nan Jerizalèm nan wikenn, nan semèn sa. Anpil moun monte. Donk, Jezi fè rantre li nan Jerizalèm nan le dimanche qui précède la Pâque. Mwen di w, suivi de ses disciples et une grande foule. Kisa sa vle di? Sa vle di kwa? Jezi fè 30 an l ap fè mirak, l ap geri moun, l ap resisite mò, l ap fè yon pakèt bagay. Men plizyè fwa, lè l fè aksyon yo, li di disip yo, pa pale, ou pa bezwen di sa, ou pa bezwen kite lòt moun yo konn sa. Gen moun li geri, li di ou pa bezwen al di sa. Sèt fwa si, kèlke, gon bagay ki chanje la. Sèt fwa si, anpil fwa yo te konn eseye, ti gwoup moun eseye pran Jezi, yo di, se wa nou ye, se wa nou ye, n ap kouwone w. Jezi di, non, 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 le moment n'est pas encore venu. Sèt fwa si, Jezi, piblikman, piblikman, li ouvè, li kite tout dout ki te nan kè lòt moun dèyè, li fè tout moun konnen piblikman, men wa a k ap antre Jerizalèm. La sèl choz, li pa t yon kòtèj, jan kòtèj yo ye jodi a. Li pa t gen fanfa, li pa t genyen parad militè, li pa t gen 21 kout kanon, li pa t gen sa yo. Nou pral wè de fason enb kòman li fè rantre sa. Men se sa sa vle di an peu de mots. Alò, ou ka elaji sa, wi, men an peu de mots, se ke Jezi chwazi dat sa. Se pa yon bagay ki rive Jezi ke l pa konnen. Jezi konnen sa k pral rive li. Donk, li chwazi dat sa pou l monte Jerizalèm. Jezi monte Jerizalèm nan fwa sa, li konnen l p ap tounen. Li konnen l p ap tounen. Li konnen bagay la ap chanje. Ebyen, tande. Men l ap fè lemonn, l ap fè moun ki nan antouraj, moun, tout moun sa ki kanpe devan. E se pli grann foul ke l te ka jwenn, m panse, nan tout karyè li. L ap fè tout moun konnen ke, ok, vwal la soti kounye a la. Yes, this is the king, this is your king, this is the king of the Jews. Pou w konprann leson sa, m renmen istwa anpil, m renmen tande long istwa. Pou w konprann leson sa, w ap fè yon ti bak avèk mwen. Nou prale, ou pral wè depi ki kote jounen sa kòmanse pou Jezi ale Jerizalèm nan. Lè w wè l di, après avoir, nan chapit 20, chapit 19, vèsè 28, après avoir ainsi parlé, Jésus marcha devant la foule la, se pa la pwen de depa la pou ale Jerizalèm nan. Si w tounen avèk mwen depi nan menm evanjil de Lik sa, men Lik chapit 9, ou pral wè, apati chapit, m pa pral rete fè yon pakèt lekti, men ou p ap ka, m ap kite w dèyè si ou sote kèlke pasaj la pou w pa konprann sa k ap pase la. Jesus is making his triumphal entry. He is telling the whole world that there is no doubt about this now. This is your king. I'm getting in there. There's no trophies, there's no cannons, there's no loud fanfare, but guess what? This is it right now. So, à partir de chapitre 9, Luc chapitre 9, à partir du verset 51, vèsè 51 nan chapit 9, nan Lik, li di, lorsque le temps, men sa m ap fè, chak fwa m tande telefòn, m ap kanpe. Konprann? M ap jis kanpe, epi, konprann? Lorsque le temps où il devait être enlevé du monde approcha, tande, wi. Lorsque le temps où il devait être enlevé du monde approcha, Jésus prit la résolution. Se pa yon aza. Li konn sa l pral fè. Jésus prit la résolution de se rendre à Jérusalem. Il envoya quelques disciples, m ap sote sa, li voye al lwe yon chanm pou li, paske yo nan wout, y ap fè yon long wout nan zòn Samari. Nou p ap rete la, men m ap sèlman, w ap wè kòman yo refize l chanm nan, paske yo di, yo konnen Jezi ak moun sa yo se Jerizalèm yo prale. E pou l ta ka bèl vre, m te eseye pran yon map, men malerezman, li te yon ti jan twò ta, m pa ka gentan fè l, m ta ka voye l bay mezanmi nou yo nan sound system nan ki t ap pwojte l pou nou. Fò ta ka gen yon map de vil de Izrayèl pou w ta ka konprann sa n ap di a la. Jezi, pandan tout ministè li, headquarter li, oubyen kote l konn ap milite toutan, se Galile. Bò lanmè Galile a. Tout kote Jezi ale, li tounen vin bò lanmè Galile. Tout kote sa pral fèt, li tounen vin bò lanmè Galile. So, bò lanmè Galile anba nèt, pou monte al Jerizalèm sa, Se yon pakèt wout monte. Kòm bò isi a, m pa ka eksplike ki wout ki gen anpil mòn vre pou ta eksplike. Men imajine w petèt ou sot la, ou prale jis Connecticut. Men se monte w ap monte, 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 monte. Mentnan, Jerizalèm pa chita sou yon tèt mòn anlè nèt non, ou pral wè pli ta. Paske ou pral wè nan Jan chapitre 19, vèsè 28 la, ou pral wè pli ta, ou pral wè l ap desann kounye a la. Men se konprann ke Jezi kite zòn sa anba, nan chapitre 9, vèsè 51 an, wout la se pa yon wout l ap fè nan yon jou, nan 2 jou. L ap dòmi nan wout. Ok. Mentnan, li kòmanse fè wout sa, li prale ale a, li konnen li pral a Jerizalèm, li konnen pa gen tounen pou li. Jezi t abitye monte Jerizalèm deja pou l al selebre, al obsève fèt yo. Jezi konn al ansenye Jerizalèm deja, se pa la pou la premyè fwa. But this time is different. Li prale fwa sa, li pral mouri pou mwen e pou ou. E l konnen sa. Sèt fwa si, bagay la pral chanje. Se yon pelerinaj k ap dire kèlke semèn e l ka mwa menm. Ou pral wè pli ta. Sou wout la, pandan kote Jezi kite zòn anba Galile, soti nan chapitre 9 vèsè 51 sa, lè l pran rezolisyon, li di, le moment est arrivé, li pral rand li a Jerizalèm nan, jiskaske Jezi al mouri, jiskaske rive nan rantre triyonfal la, yon pakèt mirak fèt sou wout sa. M ta renmen w peye atansyon avèk mwen, pran ti chèz ba, nou prale rapid. Tande. On pakèt mirak fèt sou wout la. Paske mwen di w, li dòmi nan wout, li dòmi nan ti vil sa, li dòmi nan kèlke pa, li fè yon semèn la, li fè yon semèn la, jiskaske l rive kote l prale a. Eseye konprann. It's a long travel, it's a long trajectory, he's gonna go a long way. Ok, fine. Men now, se nan wout sa ke Jezi jwenn avèk 10 lepre, li geri yo, youn tounen vin di l mèsi. Ou sonje sa? Se pandan nan wout sa a, Jezi jwenn yon fanm nan chapitre 13, nan menm Lik la, li jwenn yon fanm ki te enfim, ki posede pa demon, li geri fanm, dam sa a. Se nan menm wout sa a, Jezi jwenn avèk le mendiant aveugle, l'homme que j'aime beaucoup, Bartimée. Ebyen, se nan menm wout sa a ke Jezi geri Bartimée. E pa sèlman geri l non, l sove Bartimée tou, pa vre? Se nan menm wout sa a, li jwenn yon nonm ki te kout anpil, men ki te, epi ki se yon bon vòlè, se yon bon mantè, ki t ap fè yon djòb, ki te, se moun, ki te, djòb li t ap fè, se djòb moun ap kabre, m ta ka di, ap fè fwod. Se yon djòb, depi w ap fè djòb sa, tout moun konnen se mechan, yon vòlè w ye. Nonm sa te kout anpil, li konnen nan foul la, l p ap ka wè Jezi. Labib di l kouri, l monte yon gwo pye sikomò pou l ka wè Jezi. E Jezi sove nonm sa. Toujou sou wout sa ap monte anwo sa. Se nan wout sa osi, li pase nan ti vil ke l renmen anpil la, ki rele Betani, Betani. Jezi gen zanmi nan vil sa. Ou pa wè, kòmsi gon seri de mesaje, gon seri de predikatè, gon seri de zòn lè y al nan misyon, gon seri de ti zòn yo toujou pase. Paske gon moun ki te toujou kite yon ti te, yon ti kafe pou yo la, ou kèlkonk. Enben, vil Betani an se yon vil ki nan kè Jezi, paske l gen bon zanmi la. Se la Laza rete, se la Mari rete, se la Mat rete. Se la tou l pral resisite Laza tou. Mentnan, tout sa yo fèt, mwen di w nan pandan pelerinaj sa a ap monte anwo a. Pawòl ap pale. Pa t ko gen WhatsApp, pa t ko gen Instagram, pa t ko gen Facebook. But guess what? Word of mouth. Moun pale. Moun di, nou tande nèg Nazarèt la, nèg ki sesi la, nèg la, ou pa tande mirak l ap fè. Pawòl la pale, pawòl la rive lwen. Toutan k Jezi ap fè wout, se tank pawòl la ap pale. Ebyen, plis moun kòmanse ap konnen ki moun ap tande de li. Ebyen, yo pral jwenn okazyon inik, okazyon iltim pou yo rankontre ak nonm sa a ki rele Jezi de Nazarèt la. Gon chan otè a chante ki di, Où va cette foule empressée qui d'où n'est jamais lassée? Li di, Quel est cet homme? Dites-moi. C'est Jésus de Nazareth k ap pase a. Moun ap mande, ki moun sa k ap fè travay sa? Yo di li, men l geri yon moun bò isit, men l fè yon avèg wè bò la, men l fè yon bwate mache. Men potko gen lanmò. Men l kounye a l al jwenn yon nonm ki mouri 4 jou. Li resisite nonm sa. Sa vle di pawòl ap mache la. Mentnan, tout mirak sa yo, tout pawòl, sa fè ke gen yon pakèt moun ki vin ap monte jiskaske vin swiv Jezi jiskaske l rive kote sa. Nan Jan chapitre 12, vèsè 12, li di konsa ke gen yon foul nonbrez k ap swiv Jezi. Mentnan, ekoute, li pral rive, sonje m di w, aprè l fin fè tout sa la, li pral pase Betani, li rankontre ak Mari, li rankontre ak Laza, li rankontre ak moun sa yo. Laza poko mouri la, kounye la, right? Li pral rankontre ak moun sa avan, fè zanmi avan, fè zanmi avèk yo avan. Epi lè Laza mouri, yo te tèlman zanmi l, wè yo voye di Jezi, zanmi w lan mouri. Right? Li di l tounen nan ti vil la, l al resisite Laza. Ok. Apre tout bagay sa yo fèt, e sa k fè nan vèsè 28, chapitre 19, li di, après cela, après avoir ainsi parlé, li t ap ba yo pakèt diskou, parabòl, bagay. Après avoir ainsi parlé, you know, after having said all these, Jésus marcha ki kote? Devant la foule. Ha, sa se yon moun w ap leve, se yon moun ki, yon lidè, wi, pa vre? Se yon lidè ki enpòtan la. Jésus marcha devant la foule pour monter à Jérusalem. Lorsqu'il approcha, ok, alright. Ok, ann nou antre nan tèks la. Lorsqu'il approcha de Bethphagée et de Béthanie, de ti vil kole ansanm, vers la montagne appelée montagne des Oliviers, Jésus envoya deux de ses disciples en disant, Allez au village qui est en face. Quand vous y serez entrés, vous trouverez un ânon attaché sur lequel aucun homme ne s'est jamais assis. Ou pral wè yon verite ki gen nan sa. Détachez-le et amenez-le. Epi si gen yon moun ki ta oze mande w sa w ap fè konsa, w a di li, pa sèlman di l Jezikri, non, pa sèlman, li di l, le Seigneur en a besoin. Le Seigneur sa vle di yon bagay, yon tit ki pli wo la. Se pa sèlman Jezi de Nazarèt ki mande l la. Le Seigneur en a besoin. Epi depi w di yo sa, y ap kite w ale. E pawòl la fèt, chose dite, chose faite. Tande, ekoute. Ceux qui étaient allés, envoyés allèrent et trouvèrent les choses comme Jésus leur avait dit. Pandan l ap detache ti bourik la, mèt li yo, ses maîtres, sa vle di mèt bourik la, gen la la, tonton mèt bourik la, papa mèt bourik la, madanm mèt bourik la, pitit, ou konprann? On pakèt moun. Ses maîtres, yo mande, oh, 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 kote nou pral ak ti bourik nou an? Mesye yo reponn, yo di, le Seigneur en a besoin. Labib di, moun yo pa di yon mo. Alò, ou panse l nòmal? Alò, pou moun nan vin pran bourik ou, epi pou ou just, kiyès le Seigneur sa? Farawon di m, kiyès ki rele Letènèl la? Men moun sa yo pa di yon mo, paske le Seigneur, cette fois-ci, pa gen rebelyon la, paske se le roi k ap rantre nan Jérusalem. Ou pral wè, gen de bagay m ta renmen wè rapidman anvan n avanse. Premyèman, li di, w ap jwenn yon ti bourik, w ap pran li, mennen l ban mwen. Se pa bourik Jezi li ye. Gen moun ki te ka di, ebyen bon, Jezi voye mesye yo al vòlè bèt moun. Men se pa sa ditou. Nan gouvènman wayal, yon wa genyen otorite total sou domèn, sou wayòm kote l ap dirije a. Se sa yo rele, nan fòm de gouvènman nou gen jodi a, yo rele sa eminent domain. Tankou si gouvènman, si prezidan an jodi a la, li di, wè, m vle pran tè Kanasi, m ap chanje l, m ap fè yon gwo mache ladan li, men m ap dedomaje moun yo. M ap peye yo ti kay kote yo genyen an. L ap dedomaje yo. Fwa sa a, m pa wè Jezi dedomaje nèg sa a. Nan gouvènman wayal la, ou pa bezwen dedomaje moun nan. Lè w se wa, ou di, kay sa k anfas la, m renmen jan kay sa ye a, m bezwen l, m ap pran l. Se fini, ou ka pran l. Se pouvwa. Mentnan, Jezi pa t konn fè sa avan. Yo menm eseye pyeje Jezi yon lè, yo di, moun y ap peye enpo, yo vin di Jezi, èske li nòmal pou nou peye enpo a Seza? Sa Jezi te di? Il faut donner à César ce qui est à. Li pa di, non, se wa m ye, m pa bezwen peye. Epi Jezi pran yon ti monnen, li ba yo, li voye al pran monnen, li di, men peye Seza. Sèt fwa si, li voye pran bourik la, epi l pa bay kòb, paske c'est le roi qui décide. Li bezwen, c'est le roi qui parle, li bezwen bourik sa a jodi a pou yon rantre triyonfal. Dezyèmman, li di yon bourik ke moun pa t janm chita sou li. Sa sa vle di? Ou sonje Madoche avèk Estè? Ou sonje istwa a? Ou sonje lè wa a mande Aman, kisa w ta fè pou yon nonm ke ou ta renmen adore? Pa vre? Aman kontan, san Aman tresayi. Wè, m ap di sa, konprann, san Aman tresayi, Aman di, a, jodi a la, se jou m nan rive. Jou m nan rive. M pral fè vil la konnen ke m renmen jan Aman detaye plan an. Aman di, w ap pran cheval ke w renmen anpil la. Wè, le cheval du roi. Pèsòn moun pa janm monte cheval wa monte. Lè Jezi di, pran yon ti bourik, Si gen ti bourik la la, sèke manman bourik la la tou. Gen lòt bourik la. Poukisa l pa pran lòt bourik? Li di, pran yon ti bourik, ti bourik la w ap jwenn tèl kote ke moun pa janm chita sou li. Le cheval du roi, oubyen l'ânon du roi, pako janm gen moun ki monte sou li. Se pou mwen pouse eko oubyen kore lide, la nosyon ke Jezi k ap rantre nan Jerizalèm sa a, se pa ti Jezi Nazarèt la ki annik fè. Non, c'est le roi qui fait son entrée à Jérusalem. Ok, Jezi ap rantre, li sou anon, li pa genyen, amen, se konsa li deside pou l antre, epi sa pa di li anyen. C'est une entrée royale, yon antre ki enb men wayal. Ki enb men wayal. Se yon antre, se moun ap pral konprann majeste Bondye jodi a. Yo pral konnen sa sa vle di. Nan vèsè 36, Labib di nou, nan menm pasaj la, vèsè 36, li di, yo pote bourik la ba li, yo retire rad yo mete sou bourik la. Se sa yo rele yo fè yon sèl, you know, the saddle. They use the clothing to do the saddle, so they just go sit on it. Si w pa t konn monte cheval, men menm kounye a, lè w pa gen yon sèl pou monte cheval la, gen yon bagay ou mete, yon sòt ti kousen pou mete chita sou li pou w ka monte cheval. Nou nan pwovens, lè nou pa gen youn nan sa ditou, ou monte cheval la jan l ye a. Li pa yon pwoblèm a sa. Ok, fine. Ou p ap konprann bagay sa n ap di a la. Se la pou w ta la. Tande. Jezi monte sou ti bourik sa a avèk sado li, epi l prale. Men mesye yo di yo, gen yon bagay, quelque chose de plus. Li di ke quand il, lè l fin, yo fin ba l bourik la, li monte sou li, epi yo di konsa ke, nan vèsè 35, et ils amenèrent l'ânon sur lequel ils jetèrent leurs vêtements et firent monter Jésus. Quand il fut en marche, les gens étendirent leurs vêtements sur le chemin. Yo pran rad yo, yo ouvri atè a pou Jezi mache sou rad la. Sa sa fè w sanble jodi a? A kisa sa fè w, kisa w sonje lè w tande sa kounye a la? Red carpet, tapi wouj. E pa kounye a non, se kopye nou kopye sou ansyen lontan wi. Yo fè yon red carpet pou Jezi mache. Nan Matye, Matye menm di, ils jonchèrent leurs vêtements, branch, branch palm yo. Jonchère vle di, wè lè maryaj pral fèt, lè Becky pral marye la talè, ou pral wè bridesmaid yo, groom yo, yo pral pran flè, yo koke konsa, epi pou maryaj la pase pa anndan l. Ebyen se sa, moun yo, nan Matye li di, lè l pran branch bwa yo, yo koke yo konsa, epi pou Jezi pase. Lòt moun pran rad yo met atè. Mentnan ou mande, oh, kote w jwenn bagay sa, se fò w ap fè sa, paske you want to sound good. No, let me tell you something. Le roi Jéhu, lè wa Jéhu pral kouwone wa, m ap ba w pasaj la rapidman. Lè wa Jéhu pral kouwone wa, ban mwen Jéhu, 2 Wa chapitre 9 vèsè 13, m pa pral li l pou ou. Men Labib di, yo pran Jéhu konsa. Jéhu pa t atann li te pral wa, soudènman, paske te gen yon wa mechan ki te la, wa ou konnen ki pi mechan ann Izrayèl la. Bondye te rejte wa sa a, epi l voye pran Jéhu, ki se yon chèf militè, pou vin devni wa. Labib di, lè yo voye al di Jéhu bagay sa a, oh, thank you, thank you guys, appreciate that. Aussitôt, ils prirent chacun leurs vêtements. You see, I love you so much. Qu'ils mirent sur Jéhu, au haut des degrés, ils sonnèrent de la trompette et dirent, Jéhu est roi. Mentnan, lè w kòmanse li, li, lè al mete rad la sou li, ou pral wè pi devan, yo retire rad yo, yo mete atè pou Jéhu mache. Paske, let me see, ok, well, n ap pral skip paske nou bezwen ale yon ti jan rapid. Men Jéhu monte, epi Labib di moun yo mete rad yo atè, epi Jéhu mache sou li. Sa se la nosyon oubyen ide red carpet sa. Se wa k ap mache, se yon wa k ap rantre la. Sa se vèsè 36. Alright? Mentnan, vèsè 37, ann gade ansanm sa l di. Et lorsque, ou ka li l avèk mwen, si se pa fè w defo. Vèsè 37, Et lorsque déjà il approchait de Jérusalem, vers la descente de la montagne des Oliviers, toute la multitude des disciples, saisie de joie, se mit à louer Dieu à haute voix pour ces miracles qu'il avait vus. Kisa yo di? Ils disaient, Béni soit le, alò, ou mèt di sa fò, wi. Béni soit le roi. Béni soit le roi qui vient, paix sur la terre et gloire dans les lieux. Se la, wi, ou jwenn ti chan sa. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Ok? Hosanna. Ok? Let me tell you something. Disip yo kontan, yo sezi de jwa. They were filled with joy and they started singing, Hosanna, Hosanna. Béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur. Ah, mwen di w, Gen kote l di yon miltitid, gen kote l di yon foul nonbrez. Moun ap mache dèyè Jezi. Epi y ap sonnen paske yo kontan. Men m renmen lefè ke nan vèsè 37 la, nan fen vèsè a, li di, disip yo kontan paske il se mit à louer Dieu à haute voix pour tous les miracles. M sot di w tout sa Jezi sot fè la nan pakou li, pa vre? Pour tous les miracles qu'il avait vus. Men nan menm gwoup moun sa yo, gen moun yo se mirak la sèlman ki te enterese yo. Paske gen moun nan sa yo, vandredi, ki pral di, "Crucifie-le, crucifie-le. Crucify him because we don't." Gen ladan yo, se pa tout. Tande. Paske se pa disip y ap kriye, y ap di sa, men gen foul moun nan tou k ap tande sa, men nan foul moun, èske tout moun yo kwè nan Jezi tout bon vre? Pa nesesèman. Ok. Men non, ann ale yon ti jan pli rapid. Si tout bagay sa yo pase, vèsè 38, 37 a 38, se sa ki yon ti jan enterese m anpil la. 37 a 38, non, non, écoutez-moi. Il dit Hosanna, ok, good. Mentnan, aklamasyon an fèt. Yo ba li yon chan. Moun sa yo dèyè Jezi ap di, an ka ke w pa t, si yo te sèlman di, "A, Jezi ou bon wi, Jezi ou geri pitit mwen, ou Jezi," e pa sa sèlman sa yo di. Yo di, "Béni soit le roi qui vient." Gen moun ki tonbe an chimè, gen moun ki fristre, gen moun ki ostre. Lè Farizyen yo kanpe la, yo gade, yo di, "No way." Nèg sa a, li pran wayòm nan nan men nou tout bon vre. Men si, koute, se sa w bezwen, se foul moun ki pou aplodi w, di w wa. Si tout moun sa yo, mwen di w la pli grann foul ki ta ka janm reyini an Jerizalèm, ap rele di, "Béni soit le roi." Sa pa ka fè Farizyen yo byen. Ebyen, ekout, ann nou gade sa k pase. Quelques pharisiens, verset 39, quelques pharisiens du milieu de la foule dirent à Jésus, Maître, ou merite sa, se wa w ye vre, pa vre? Se sa Farizyen yo di, wi? Yo di, Mèt, tande, reprends tes disciples. An bon kreyòl, fè disip yo fèmen bouch yo, tande. Paske pawòl y ap di la, se pa pou, ou pa merite pawòl sa. Avan nan ministè Jezi, sa Jezi t ap di, t ap di disip yo, mesye, fon ti kalme nou vre, fon ti kalme nou, paske li poko lè. Men jodi a, sèt fwa si, dan lantre triyonfal, Jezi reponn Farizyen yo, li di, mesye, it is what it is. Si yo fèmen bouch yo, menm wòch yo gen pou. If they stop, li di Farizyen yo, if they stop shouting, if they stop crying, the stone will cry out. Why? Because it must be done. Fòk sa fèt, sa k ap fèt jodi a, fòk li fèt. Pitit la rive lè pou l fèt, fò li fèt. Farizyen yo pa ka konprann sa. Yo pa ka konprann sa. Reprends tes disciples. Ah, ban m di w bagay, c'est le point tournant ki rive la, e paske Jezi aksepte aklamasyon an, mwen di w, li aksepte l se wa, yo mennen l antre, sa majesté suprême est reconnue, sa magnificence. Mentnan, sa royauté li s'affiche sur un grand écran. Se pa kòmsi se dèyè rido, moun ap di ti pawòl, ap bat ti tanbou dèyè. Non, se tout vil la k ap di ou se wa. Pa gen an kachèt ankò la. Mentnan, se pou sa k fè mwen titre mesaj maten an. M pa di w de tit, paske si m te di tit la maten an pi bonè, ou pa t ap wè rezon an. Mwen titre mesaj mwen an maten an, If you only knew. If we knew. Si w te konnen. Si w te konnen. Si vous saviez. Si sèlman nou te konnen. Kote m jwenn ak sa? Sa m vle di pa la? Ban m di w. Lè m fini ak tèks mwen la nan vèsè 40. Men m ap pran yon vèsè pli ba pou m montre w kote m vle rive. Vèsè 41, 42, lè Jezi fin reponn disip yo, Farizyen yo konsa, li di, comme il s'approchait, comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit, Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, mwen menm avè w nou chak gon okazyon Bondye ban nou pou nou reprann bagay yo, pou nou drese lavi nou. La, Jezi di, okazyon sa ki t'est donné, si ou te konnen, si tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix. Si tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix. An bon kreyòl, si w te konn sa k te pi bon pou ou, salte w ap fè a, dega w ap fè a, ou pa ta fè li. Si w te konn sa k ap tann ou. M konn tande moun yo konn di ann Ayiti, jèn fi, epi yo konn gon fiyanse ki pati k aletranje, fiyanse a gason, ki ap tounen vin marye nan 4, 5 an, 6 an, 7 an. Epi jèn fi sa, fò w pa wè l kanpe ap pale ak ankenn moun nan lari, fò w pa wè l nan abiye de fason endesan, paske yo tout moun nan zòn nan, nan kanpay la konnen gon nèg k ap vini pou marye. Granmoun yo konn, si yo wè jèn fi sa kanpe yon kote ap bay blag, jis vye ap bay blag wi, yo gade fi sa, yo di, si w te konnen sa k t ap tann ou, k ap vini pou ou, ou pa t ap kanpe la a kote w ye a. Pwofite sa, paske konnen ke, hey, sa se yon okazyon pou w pa rate. How do you, kòman nou eksplike sa? Kòman moun yo, kès ki pa t konnen sa? Kès ki pa t konnen sa k ap pase a? M ap di w, beaucoup ont raté le passage du roi en ce jour, dans cette entrée, à l'occasion de cette entrée triomphale, pandan rantre triyonfal Jezi a, gen yon pakèt moun ki rate okazyon an. Many people missed this occasion, this noble occasion. Poukisa? Paske yo pa konnen sa k t ap pase a, ki moun li ye. M ap pran, e se la n ap fini, sa se rès, m ta ka di, wè, lè w ap fin manje yon manje ki bon, epi dènye ti sòs la, dènye ti vyann nan, m pa ta renmen w manke sa la. M ta renmen w, sa m jwenn ladan l lan, m ta renmen w jwenn li tou. Men sa m wè ladan l. Men sa m wè pou tèt pa m, ki fè m rele l bon ti vyann, petèt sa pa pou, tande. Jezi antre nan Jerizalèm antanke wa. Li vin delivre yon pèp ki t ap tann, ki t ap soufri, ki t ap tann wa depi lontan. 400 zan pase depi pa t gen pwofèt k ap pale ankò. Y ap tann le Messie, y ap tann le roi. Maintenant, le moment est venu, le roi est là, en face de vous. Yo pa konprann sa, anpil ladan yo pa konprann. Nan sèt pawòl ke nou pral pale, ban m pran kèk egzanp avè w, kèk moun ki te rate okazyon an, epi kèk moun ki pa t rate l. Epi w pral wè se konsa ou menm ankò w ap klotire mesaj ou. Ou pral wè kèk moun ki te rate okazyon an. E sesi, maten an m pa ta renmen mwen m avè w nou nan gwoup moun ki rate okazyon sa a. Le roi est là, kon chan koral la chante. Le roi, le maître est là, le peuple l'accompagne. Tande. Mèt la rantre, le roi est entré. Li di l se wa, l aksepte aklamasyon, tout bagay fèt. Li monte sou yon bourik. Tout sa k sipoze fèt, fèt pou li. Yo woule red carpet pou li. Tout sa k sipoze fèt, fèt. Men gen yon pakèt moun ki rate okazyon an. Tande. Nan sèt pawòl nou pral pale nan semèn nan, tewolojyen yo di se kòmsi n ta di w, selon pakèt moun ke Jezi parèt devan l yo, chèf yo, otorite yo, se kòmsi yo di Jezi pase devan sèt tribinal. Nan tout sèt tribinal, ke w rele l sèt, ke l pa tout sèt vre, nan tout moun sa yo ke Jezi al devan yo pou jije yo a, tout sèt gwo towo sa yo ki edike, gen ladan yo se Sanedren, chèf Sanedren ki etidye, se nèg konesans ka fè tèt yo pete, tèlman yo konn Bib la. Men lewa rive devan yo, yo pa wè si se wa. Yo pa wè si se wa. Sèt tribinal. Pami moun sa yo, li pase devan Pilat. La femme de Pilate était un peu plus intelligente selon la grâce de Dieu. La femme de Pilate, lè l tande, Pilat di, mwen menm, Pilat di pèp la, m pa wè anyen k move nan nonm sa non. Sa poukisa pou m krisifye l la? M pa wè anyen sa l fè k pa bon. Pèp la di, krisifye l, krisifye l. Pilat di, bon, poukisa? Enben, oke, Pilat di, bon, m ap voye ba l, fè yo bat li a baton, apre sa m ap remèt li ba ou. Madanm Pilat voye di Pilat, tande, nan Matye 21, vèsè 11, w a li l pou kont ou. Madanm Pilat voye di, l anndan ak Pilat, men w konnen se gwo chèf, li pa ka al deplase al kote l konsa. Yo di, Madanm Pilat fè dir a Pilat, hey, an bon kreyòl, monchè, kite nonm sa trankil tande. Ou wè nonm sa k devan w lan la, yè swa m fè tout nwit lan m pa ka dòmi paske mwen wè nan sonj mwen revele nonm sa pa nenpòt moun. Kite nonm sa trankil. Men Pilat pa t entèlijan ase pou l al tande l. Tande, Pilat pa entèlijan. C'est juste le prophète, I think I gave you the wrong quote. Okay, 27 verse 11, 27, not 21. 27, Matthew 27 verse 11. Pilat pa entèlijan ase. Tande, Jezi konparan devan le gouvènè, dadadada, ok, ok, lè w kontinye, w pral li. Madanm nan voye di l ke kite nonm sa an repo. Pilat wè ke Pilat wè ke pa gen anyen ki move nan nonm nan, wi. Koute, si w se chèf, ou yon moun akize ki vin devan w, li pa antò, li libere nonm nan. Men pou l fè plezi a, ebyen, li fè yo bat Jezi, li livre bay. Ban m di w kèk ankò rapidman, ki te ke Jezi pase devan yo, ke yo pa wè ke se lerwa ki ap rantre a. Farizyen yo, m di w te la, se premye gwoup moun ki pa wè se wa. Farizyen, non sèlman yo pa wè l, yo di Jezi, reprends tes disciples. Fraz sa vle di ke yo pa, men, wi, men ba, oh, non, non, go back, go back, Sam, go back. Ok, sorry, I quoted the wrong one. Pendant qu'il était assis sur le tribunal, sa femme, Madame Pilate, lui fit dire qu'il n'y a rien entre toi et ce juste. An bon kreyòl, sa sa vle di? Konprann? Pa foure kò w nan bagay nonm sa, qu'il n'y a rien entre toi et ce juste, car aujourd'hui j'ai beaucoup souffert en songe à cause de lui. Gon bagay ki toumante m, ki fè m konprann ke nonm sa pa nenpòt moun. Ebyen, Pilat fè krisifye l. Farizyen yo, yo wè Jezi. Farizyen yo konn Bib la. Wòl Farizyen yo se pou entèprete lalwa. Yo konnen l. E Zakari pwofetize sou sa. Anpil lòt moun pwofetize sou sa. Ebyen, Farizyen yo pa wè si se Jezi. La majorite de la foule pa wè si se Jezi. Ban m di w, rapidman. Nan moun ki, pami tout moun ki pwofetize nan Ansyen Testaman, tout gwo pwofèt yo, Ezayi, Jeremi, tout pwofetize sou Jezi, ebyen, Farizyen yo konnen sa. E yo tèlman konnen se konsa Jezi ap vini. Nan Jenèz chapitre 49, Jacob, le père, le patriarche, le père des 12 tribus, l ap pral mouri, l ap pwononse benediksyon sou mesye yo. Li rele Riben, le premier-né. Se yon malediksyon l ba Riben, paske ou sonje Riben te peche kont li. Li rele Simeyon avèk Levi, les deux gason ki vin apre l yo. Menm bagay. Li di, glèv nou ap pral yon glèv de vyolans. Li di, m p ap antre nan koze nou, paske sa n ap fè yo pa bon. Lè l rive sou katriyèm gason an, ki Jida, li di, Jida, I gotta read this, I'm sorry, I really have to read this for you, because you have to say what it says here. Lè l rive nan Jida, pou mesye sa yo di m yo pa wè reyalite a. Gade, Jacob bénit ses fils nan Genèse chapitre 49, m te di w deja, l rele Ruben, l rele Siméon, l rele Lévi. Nan vèsè 8, vèsè 8, Juda, sa se Jacob k ap pale a Juda. Lè l rele Juda pou l ba chak moun benediksyon endividyèlman. Li rele Juda nan vèsè 8, li di, Juda, ann gade, tu recevras les hommages de tes frères. Juda sa, se nan li Jezi pral soti, wi, pa vre? Alright? Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Les fils de ton père se prosterneront devant toi. Ok, verset 9. Juda, tu es un jeune lion. Le lion de la tribu de Juda. Ok? Tu reviens du carnage, mon fils. Il ploie les genoux, il se couche comme un lion, comme une lionne qui le fera lever. Verset 10, rapidement. Le sceptre, kiyès moun ki pote sèp, hein? Ki moun ki pote sèp? Le roi, right? Le sceptre ne s'éloignera point de Juda, ni le bâton souverain d'entre ses pieds, jusqu'à ce que vienne le Shiloh. Chak fwa w tande le mot Shiloh, c'est Jésus. Sa tipifye Jezi. Jusqu'à ce que vienne le Shiloh et que les peuples lui obéissent. Pèp sa pa t konprann sa. Vèsè 11, ann ale rapidman, vèsè 11. Donk, il attache, ou pral wè afè ti bourik la, gade kote l soti. Il attache à la vigne son âne, et au meilleur cep le petit de son ânesse, il lave dans le. Alright, mentnan ou wè kote kesyon ti bourik sa soti. W ap pran yon anon ke pèsòn moun poko chita sou li, paske le roi va y s'asseoir. The king gonna sit on this little donkey. This is why we choosing this. Mentnan, gen anpil nan yo, moun yo ki wè Jezi, ki konprann ke se Jezi ki t ap pase. Men gen anpil, many of them, they miss this occasion. And I'm gonna tell you, some of them ki actually, ki te konprann, ki wè ke se Jezi ki t ap, ki te wa, ki t ap pase a. Ekoute, tande. Men youn nan moun ki te wè. Moun ki pa menm gen gwo estati, moun ki pa menm gwo zafè pase sa. Un mendiant. Un aveugle, il ne voit pas. Un mendiant, li blind and he's begging, he's a beggar. Bartimée. Batime avèg la ap mande charite. Li tande yon foul ap pase. Li mande moun yo, wè, moun avèg yo di yo toujou yon ti jan tripòt. Wè, koute, li mande moun yo, ki moun sa k ap pase la? Ebyen, yo reponn, yo di, se Jezi de Nazarèt. Tande sa Batime reponn. Li pa di Jezi de Nazarèt non. Li di, Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Son of David. Paske l konnen wa a l ap soti nan linye de David. Fils de David, aie pitié de moi. Ou sonje lè Farizyen yo di foul la la, di Jezi, reprends tes disciples? Disip ki t ap Jezi yo pandan Batime pale, ou konn sa yo di Jezi? Yo di Batime, be quiet, paske nou prale yon lòt kote, nou p ap ka rete avè w la. Yo di, disip yo eseye le faire taire, men Jezi di, fè rele l pou mwen. Epi l geri l. Men yon nonm ki te wè, ki te konprann ke Jezi se wa l te ye. Yon lòt nonm, dès sa nesans, yo mennen Jezi a 8 jou pou al sikonsi nan tanp lan. Labib di, pouse par le Sentespri, Simeyon vini nan tanp lan. Li pran ti gason an, li mete l nan bra l, li gade l, li di, Oh my God, I see you, my eyes have seen the glory. Li di, apre sa, li di, Mèt, mèt mouri kounye a, paske zye m wè laglwa. D'où vient ce chant, cette chanson? Mes yeux ont vu la gloire de Jésus, Christ mon Sauveur. Simeyon wè Jezi, li konprann ke se Jezi. Batime wè l, li konprann se li. Mari, la sœur de Jésus. Mari, yo envite Jezi vin kay Mari ak Mat ak Laza. Mari, ou sonje movèz vi Mari te genyen? Mari pran yon parfum de grand prix. Li vide sou pye Jezi. Li, lè l fin lave li, li pran pwòp cheve nan tèt li, bèl cheve, l ap siye l. Disip yo, pami yo Jida, li di, O, poukisa w ap gaspiye pafen sa? Nou te ka vann li. Ou konprann? E trezorye li ye, l konn sa l pral fè lajan an. Jida di, poukisa w ap vann, w ap gaspiye pafen sa a? Nou te ka vann li, nou bay pòv. Yo toujou gen yon sekrè. Yo toujou gen yon rezon pou yo pale, esplike moun. Alright? Guess what? Jezi di, kite l fè sa l ap fè a. Paske sa l ap fè a, l ap prepare mwen pou ma sépulture. An dotre tèm, m pral mouri. Se anbome l ap anbome m. Mari konprann ke se te wa a, e nan pye wa a li ye. Nan pye ki moun ou vide pafen pou ap pran cheve w pou lave? Fòk se yon moun ki konprann ke se wa a. Laisse entrer le roi de gloire. Laisse entrer le roi de gloire. Tande, Mari wè sa, Batime wè sa, mwen te di w deja Zache wè sa. Zache osi kout ke l te ye, ok, li kouri l monte yon sikomò pou l ka, paske Zache konprann ke, wè jodi a, delivrans mwen rive. Yes, m konprann se yon vòlè. Yes, m konprann fè fwod. Men nonm sa, si gon moun ki ka lave peche m kote m ye la, se Jezi. E fò m wè avè l kote l ap pase a. Zache wè l, Batime wè l, Mari wè l, Simeyon wè l. E this is my favorite one, ok. This is my favorite, I love this guy. Youn nan bandi k sou lakwa yo. Youn nan bandi k sou lakwa yo. Pandan ke lòt nonm nan ap pale anpil, youn nan di konsa ke, ou pa pè Bondye? Youn nan lòt bandi yo. Mwen menm toujou di sa. Gade kouman yon nonm, ou fè, ou viv lavi w jan w viv li a. Nan dènye jou, yo pann ou sou yon kwa. Lasosyete kondane w, ou pral mouri. Pou w di m la, pou w jwenn sali w, sa m pa ka konprann nonm sa. I can never understand this guy. Pandan l sou kwa, li di lòt nonm bandi a, ou pa pè Bondye? Apre sa, l di Jezi, souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton quoi? Dans ton règne. Ki moun k ap vin reye? Ki moun ki reye? Se wa k reye. Se wa ki reye. Se ke bandi a konprann ke moun ki pann bò kote m nan, se yon wa l ye. E m ap adore l. M ap adore l. Olye m blasfeme l, m ap adore nonm sa. So, let me tell you something. Let's close on this. I want to, m ap kite w avèk kesyon sa. M pa konnen sa ki ka anpeche w wè wa a. Lòt mesye, farizyen yo, konesans yo tèlman y ap rete, y ap fè, y ap fè pedagoji, y ap fè gwo diskisyon, yo pa ka wè se te wa a ki te devan yo a. Jodi a, m pa konnen si se konesans ou k ap fè w pa wè wa a. M pa konnen si se inyorans tou. Dèfwa, li gen lakonesans, li gen dwa inyorans. M pa konnen si se ran sosyal ou, estati sosyal ou ka fè w pa ka wè wa a, paske ou pa chita nan menm moun ak moun ki sot Nazarèt. M pa konnen si se sa. M pa konnen si se enterè ou gen nan lavi sa. Bon, sèl bagay m ta renmen di w ke, ne soyez pas comme les pharisiens. Ne soyez pas comme les Sanhédrins, comme Pilate. Mais soyez plutôt comme Bartimée, comme Marie. Qu'il en soit ainsi pour vous tous.